Vladimir Paraison, li menm ki efektye yon vizit jounen samdi 27 desanm 2025 lan sou Chandmas la, kote li te akonpaye de plizyè lòt polisye e m remake li nan imaj yo, n ap gen chans wè l nan ti bout videyo sa tou, kote li ap bay de timoun ke li kwaze sou Chandmas lan, l ap ba yo ti lajan. Men sa ki plis make pandan pasaj Vladimir Paraison sou Chandmas lan, se paske te genyen lòt responsab, pa egzanp, m te kab di responsab polis, m te kab di direktè polis o nivo de la commune de Port-au-Prince, ki te prezan, e mesye yo, m ap pale de Vladimir Paraison ki se direktè jeneral polis lan, ki moute yon cha, tankou nou wè l nan imaj lan, akonpanye de diferan lòt polisye e ki mete direksyon vè vilaj. E pratikman èske se pral misye pral patisipe nan operasyon yo? M pa konnen. Men sa ki sur se ke mwen kapab di w, lòske misye fè aksyon sa a, se yon aksyon de motivasyon. Se yon aksyon ki pral pèmèt ansanm de polisye ki ap livre yo nan batay chak jou e pou montre yo ke direktè polis lan li akonpanye yo, li la ansanm avèk yo. Petèt, m pa konnen èske nou menm nou viv sa deja, gon direktè polis ki akonpaye polisye yo nan nivo Vladimir Paraison ap fè l lan, men m panse misye devlope yon relasyon avèk polisye yo. Dayè, se youn nan eleman ki ekstrèmeman enpòtan. Se devlope relasyon ke w gen avèk moun ki akote w, moun w ap dirije yo. E sa pral pèmèt moun sa yo, lè w gen yon antrepriz pa egzanp, anplwaye yo, ou devlope yon rapò ansanm avèk yo, kòmsi w toujou ap motive yo pou ke, kòmsi pou yo santi antrepriz lan se pou yo. E se egzakteman sa misye ap fè la. Misye prèske montre polisye yo batay yo ladann nan, yo pa pou kont yo, e se yon batay ke ki revyen yo de dwa kòm polisye pou ke yo retabli yon sekirite o nivo di departeman de Lwès e de Latibonit. Misye fè sa, se sa misye ap eseye fè, dizon mye. E men menm panse aksyon jodi an, petèt anpil moun kapab pran li kòm yon aksyon de show off. Wi, m pap ekate aspè sa tou, li gen dwa son show off. Yon moun ki di sa, m pap kont ou. Paske tou li bay imaj sa. Men, kounye a ann gade pèsonalite a. Èske Vladimir Paraison se yon nèg ki renmen kamera? Dayè, m pa konn Vladimir Paraison twò byen. Men sa m konnen, sa m santi, m santi misye gen du mal lòske kamera li devan l pou l eksprime l byen. Sètadi, gen dwa se yon nèg ki renmen pou ke y ap voye moute pou li vre wi. Men pa kont, m pa wè misye sanble yon nèg ki trè medyatik. Sètadi yon nèg ki souvan ap fè show off. Selon mwen menm, mwen gen dwa twonpe m de bòn fwa. M pa remake misye se yon nèg konsa. Gade pou wè, chak fwa kamera a rive sou misye, ou santi l malalèz. Ou santi misye malalèz pou l eksprime l. E se sa k fè mwen menm m di, m pa kwè se yon show off. Pa paske mwen ekate lide ke l ka yon show off. E m panse, men menm aksyon sa a, mwen aplodi li. Men, Vladimir Paraison, si m pa di w sa, se ke m gen pwoblèm avè w. Se pa sa sèlman popilasyon ap ret tann. Wi, genyen pa mal de ti travay k ap eseye fèt. Dayè, mwen gade yon videyo ki lage sou rezo an, youn nan responsab oubyen chèf kriminèl, tankou yo dezinye yo a. Donk, li ap kritike pa rapò avèk fason ke nou ap mennen operasyon oubyen n ap lage dwòn. Li estime ke se de dwòn ke nou lage sou de inosan. Preyalableman, se pa osi fasil ke yo di bagay sa yo. Se petèt paske yo frape. Se petèt yon paramèt m rale. E sa k fè, men menm m di nou ke, Vladimir Paraison, m remake w ap fè de zefò, men se poko sifizan. Paske popilasyon ap pretann plis nan men w. Èske w konprann? Sètadi, moute avèk yon gwo zam nan kou w, wi, sa vle di kèlke choz. Lè w gen yon gwo zam ki nan kou w, ki pandye nan kou w, e ou moute cha a, se ou k ap kondwi l ankò, epi w met tèt vè Vilaj de Dye. Mwen di w sa ranfòse volonte polisye yo genyen pou trake bandi yo. Sa motive yo on ne peut plus, sa montre ke yo pa yo menm sèl. Sa li gon sinifikasyon enòm ke l fè sou polisye yo. Li remonte moral polisye yo, ki depi sèten tan, se te on rapò de mèt e esklav antre le direktè e les autres policiers. Ou ta kapab di l konsa. Se te on rapò de mèt e esklav. Li t ap difisil pou polisye a wè moun k ap dirije l lan, moun ki alantèt la. Byen si, se pa yon pwoblèm tou non, byen antandi. Paske, kan w ap dirije, gon grenn bagay pou konprann, se ke w pa kab dirije epi w nan menm foul la w ap dirije a, non. Fò w toujou pi wo ke foul la. Atansyon. M konn gen moun ki p ap dakò. Men fòk ou toujou pi wo ke foul la. Si w ap dirije yon foul, ou pa ka nan mitan foul la. Enposib. Ou pa dwe fè erè sa a. Men, pa kont, sètèn fwa tou, li mande pou ou twouve w anndan foul la. M panse ke ou kab konprann sa.